Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Nèg yo kòmanse tande bri a pi fò. FH panike, FH di bòs la ann lage pye nou, an nou kouri. Men Poprepi di misye ki tenten w ap fè konsa, kòman pou m kouri a? Ebyen se konsa n ap gade mesye se zonbi an ki t ap fè nèg yo pè konsa. Ebyen zonbi an rive l ap trip sou nèg yo, l di jan nou frekan gad sa k fè nou pè. Ebyen sa nève Prepre, Prepre vide baton sou li. Ebyen n ap gade jan Prepre ap bat misye ebyen misye lage pye li. Antretan, Panda poste nan bwen an ansanm avèk Ti Jwèl la. Ebyen se konsa nèg yo wè madan Biyèm k ap vini. Ebyen nèg yo di se pa ti fanm sa ki fè n pa t fè kou a, ebyen ann rive sou manzè. Ebyen jan n ap gade a, nou wè kote Ti Jwèl ap pran manzè, ebyen raboure manzè. Ti Jwèl te sou bat manzè, malgre Panda te toujou di misye non nou pa nan vyolans. Men manzè pran anpil kou, sitou lè manzè ap fè awogan kote ap di l kot Keke pou l ba l kontwòl sou Keke, ebyen manzè di ki tenten ap pale l la, manzè montre yo l pa pè yo tou men manzè pran anpil kou nan men Ti Jwè a, ebyen se konsa yo vin kite manzè lage pye li. La n ap gade Donaldo ki tounen nan bwè tafya ankò, kote misye ta sanble konsyans li ap repwoche li, li vin konprann ke tout sa Astrid t ap fè yo, se te pou yo toulède a te ka viv an pè, pou moun pa t annuiye yo. Ebyen Astrid vin di misye ou pa gen dwa tounen nan bwè tafya ankò, li p ap pote ankenn solisyon. Ebyen misye di bagay sa dekontwole mwen, mwen pa t gen lòt chwa, se te tafya pou m te bwè. Ebyen Astrid pran boutèy la nan men misye pou fè misye sispann bwè tafya, epi l fè misye konprann ke sa p ap mennen n ankenn kote, an nou kontinye vi nou jan nou te vle pou nou gen yon bèl vi meyè a de. Antretan, mesye Fantom 508 yo ap parèt ebyen ti jwè a te nan kwen l pete kore ebyen nèg yo rive sou misye yo brake misye. Men yo potko konn si se te ti jwè a te bay misyon ebyen lè yo retire mask la nan figi misye yo di oh e pa nèg nou an sa kot misyon an misye ap depale bay nèg yo kote misye ap di se pat fè non ebyen nèg yo di misye nou pral konnen ki pawòl sa wap ba nou an. Nou te baw misyon pou fè. Ebyen misye ap ouvri kòl sou nèg yo. Nèg yo frape misye. Misye ap joure nèg yo. Misye ap fè awogan nèg yo. Ebyen misye pran anpil kou nan men mesye Fantom 508 yo. La nap gade Prepre kap di Fanfan ke Dragon Nwa te vin fè yon derespektan nan kay li an la, di Dragon Nwa pa janm fè derespektan konsa ankò. Epi aprè sa li di li di Fanfan mwen baw lòd pou al dèyè misye kèlkeswa kote li ye a potel ban mwen isit lan poum regle ansanm avèk misye. Epi aprè sa li di Fanfan lage pyew. Lè misye gade tout dil di Fanfan ale Fanfan pa janm ale, ebyen Misye di Fanfan, sa k ap pase w konsa, talè m vide kou sou ou la. Ebyen, Fanfan vin fini pa di misye, ale pou m pa fè w mal, paske fòs la kòmanse ap monte sou Fanfan. Ebyen, Prepre pa konprann sa k pase konsa. Ebyen, Prepre ap poze tèt li kesyon, kisa misye ap di konsa ale pou l pa fè l mal la? Ebyen, ou menm ki ta renmen konn kisa k pral pase, se ret branche pou pa rate anyen. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.